Kisa sa sinifi? Ki definisyon solitid la, mezanmi? Sa solitid la sinifi? Kèt. Everybody. Ah, m bliye si m pa gen megabay. M t al fè rechèch la sou Google, men talè, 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 talè. Ok! Bon patnè m, misye fin lekòl trè lontan, se yon rasta. M kwè nèg sa yo toujou fò wi menn. Nèg sa yo gen sèvo, yon krakè li ye menn. Misye ka konn definisyon sa, m wè nèg sa fin lekòl lontan. Mwen m pa kwè nèg sa pa ka konn ti definisyon solitid, monchè. Ouff, monchè, ban m pa chita tande. Ban m al. Pa yon bon nan mizik la non. Sa anglè. Ey, bagay ki bèl wi menn lè w ap chill konsa kòmsi ou gon bèl lady bò kote w nan chalè a fò m ta nan pisin menn ou konprann. Kèt. Ban m vire, ban m vire nan bren an. Ay m konnen kote l konn, li konn chita yon ti kote l ap pran plezi li. Kwè misye ka ede m. Mwen m pa bezwen fouye nan valiz. Ay lè m rive, l a ban m yon ti esplikasyon. M konnen l pa fòkè, li pase. M ap jwenn misye nan bagay. Kèt mesye! Kote yon blòdè ta soti la menm li fè kòb bòz la nan menm. Kèt menn! Bezwen nèg pa. Oh, kabèt mwen an, m sove mesye, devwa m nan fèt klè. Sa k gen la rasta baz mwen? Sa k gen la menm? Chache w lontan la papa. Pa pwazon menm non menn, ou pa banm baz menm menn. Monchè, m te ka tcheke w vre menn. Inivèsitè a banm tan ditou menn, ditou baz. Pa pale inivèsitè menn. Mwen pa pran fransè menn. Pa dat m fin lekòl, pa dat m fin lekòl depi an 2014 frè. Sa inivèsitè, sa bagay sa regle m mwen menm. Yo tchwe kòb bòz la pou ban mwen frè, kòb bòz la pou ban mwen. Mwen m te gen m t ap jere w. M konn w abitye jere baz deja. Pale cho non, sa k genyen la menm? Monchè, yon ti debwa yo ban m la, m konnen pwofesè ekonomi an menn. Depi lontan nèg sa yo wòl de chèf y ap fè menn, se pakèt vye mo menn pou ap defini menn. Sa yo ba w la? Monchè, yon mo menn, solitid menn. Yo, wè lè w rive lekòl la, pwofesè ap bay, se pipi nan pye yo menn. Epi w ap wè y ap ba w respè. Solitid? Wi, solitid menn. Sa yon ti mo fasil li ye menn. Ay si w vle defini solitid, pa vre? Ya, kisa l defini? Fò w ta ban m kòb menn, fò w ta ban m anpil kòb. M pa konn jere w deja? Ay ok, kòm e baz mwen, m ap ba w l gratis, m ap ba w l gratis. Ok, solitid. Debwa sa yo menm, se debwa li pa baz. Fè bagay ki pa boure tèt nou pi devan mwen. Mwen nan bagay la, e bòz m kenbe pou m ka jwenn avè l. Solitid. Mwen menm ou kwè? Wi, solitid. Ce sont des qui ont toujours resté solides. Ou mèt ekri. Se bagay, bon, wè, ou mèt ekri bagay la frè. Solitid. Rasta. Pale, m ap tande w frè. Ou sot mande m kòb pou fimen, epi kon gentan fimen maten an non. Men misye ap fè m, yo, w ap derespekte m baz. Bon, m pa ka derespekte w, Rasta. M di w solitid. Bon, paske m konnen w fini. Pa ka di m ce sont des personnes qui ont été solides. Solitid, ce sont des personnes qui ont toujours resté solides. Wi, e sa l ye wi. M pa mande w de solidarite non. Si m ta di w solidarite, ou ta pral vilaj solidarite, m di w solitid, ce sont des personnes qui ont toujours resté solides. Epi l fini wi menn. Ou mèt kwè m, depi w al nan egzamen, mete l nan fèy la epi w bon frè. One love, one love. Tcheke m. Ce sont des personnes qui ont été solides. Se, sa bon kou. Se pa misye annik vire do l ale konsa non. Sa vle di misye pran m pou nèg sòt. Talè, m al di bagay la tou. Ban mwen, solitid, solid. Solitid, solid. Wi, se sa de pèsòn ki toujou rete solid. E sa l ye?